Salut tout moun, e non pa m se Engez. Jodi a nou pote yon videyo ki vrèman enpòtan, kote ke ou pral aprann avèk nou kòman nou kapab kreye yon fos konvèzasyon sou WhatsApp. N ap pataje videyo sa avèk ou, e se pa nan optik ke pou al itilize, pou al fè pirat, pou al fè trik avè l, men se pou nou moutre w kote ke ou menm pèsonèlman k ap gad videyo sa, e nenpòt moun ka chwazi kreye yon fos konvèzasyon avèk non pa w. E jis avan ke nou kòmanse avèk seyans de videyo sa, n ap mande w pou abòne a chanèl la si w poko fè sa, e sa ap ankouraje nou e pote plis enfòmasyon pou ou. E petèt ou menm ou ka konn trik sa deja, e n ap konseye w tou pataje l avèk kèk zanmi w, fanmi w, petèt ki poko konnen l. E menm si ou menm ou ta konn kòman e yo kreye yon fos konvèzasyon, e pa etonan ke ou ka toujou pibliye l. Enben, Kisa nou pral aprann ou nan videyo sa? E nou pap pataje videyo sa avèk ou pou al mache, pou menm pou al abize non moun, pou rete pou kreye yon fos konvèzasyon de non moun pou pibliye l. Men nou fè l avèk ou pou konnen ke ou menm tou k ap swiv videyo sa, kèlkeswa moun kapab chwazi li kreye yon konvèzasyon sou WhatsApp avèk non w, avèk foto w, kote w pral wè se foto w, se non w, epi ki t ap kominike, ki t ap di dis, ki t ap di dat, e epi ou pa konn anyen, se pa vre. Ann al gad kòman sa fèt. Brèf, e pou nou kontinye avèk videyo sa, pou w kapab reyalize trik ki rele fos konvèzasyon an espesyalman sou WhatsApp e nou pral nan Play Store gen yon aplikasyon ki rele Fake Chat ok e pouvi ke mwen menm m deja gen aplikasyon sou telefòn pam mwen pap bezwen al e download aplikasyon an map jis ouvri l tankou ou menm ki poko gen aplikasyon an e wap jis al nan Play Store wap download Fake Chat. Ok men aplikasyon an e kòm mwen te deja genl mwen nèke ouvril e wap wè e entèfas grafik la se kòmsi se sou WhatsApp nòmal ou te ye e ki jan nap gadel la epi nan ti pati sa k anba kote nou wè ti anvlòp la e nap klike sou li. Otomatikman ou fin klike sou li e si nap swiv ansanm avèk mwen la nap wè gen yon kote k make non anba a make foto epi anlè a pwofil se kòmsi se te Moïse Jean Charles misye ap fè anpil hit la Ayiti banm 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 mete Moïse Jean Charles epi banm al chache yon foto misye foto misye pa difisil ok apati de la pwofil misye kreye epi Otomatikman lè nou fin mete non a pwofil la, si nap gade la nan liy anba nap wè gen yon kote k make en ligne, wap wè anba l make écrit. Sa k make en ligne nan e dèfwa ou konn ap chat avèk moun nan si l en ligne ou wè l make en ligne. Lòt sa ki ekri a, dèfwa ke si moun wap chat la ap ekri w an menm tan, wap wè nan tèt ekran telefòn ou wap wè li make écrit, sa vle di moun nan li ap ekri pou le moman la. Ebyen e An nou eseye kwoche en ligne pou nou wè kòman sa pral mache. Ok, mwen menm mwen chwazi seleksyone en ligne, sa vle di mwen mete Moïse Jean Charles en ligne, Moïse parèt, e pou m demare konvèzasyon m avèk Moïse, epi m ap just klike e sou Moïse. Otomatikman m klike sou Moïse, epi e kisa m ta di l la, ban m chache yon bagay, ban m chache yon bagay, ok, kòm li gen yon slogan deyò a la, ban m eseye ekri sa. Moïse ou te rele moun ki mouri yo ok ann voye mesaj sa ale poun tann ok otomatikman mwen voye mesaj la ale wap wè li tou moute avèk 2 ba ble a sa vle di moun nan anliy e mesaj la li ou konprann sam diw la ebyen kounya la Pou m kapab reponn, pou Moïse Jean Charles ka reponn mwen, pou vi ke s on fake konvèzasyon li ye, li pa orijinal, se mwen ki pral ekri tèt mwen ankò, ebyen, m ap vini la, m ap ekri, m pral bay yon repons ak tèt mwen. Ok, la m ap reponn, m ap reponn pou Moïse Jean Charles, Wi, mwen te pale avèk mò yo. Ebyen kounya la mwen fin ekri mesaj la wi mwen te pale avèk yo ebyen kounya pou vi ke se mwen kap kreye fos konvèzasyon sa e byen antandi sim voyel kounya la li ka parèt se mwen k voyel ankò kote la nap wè gon ti anvlòp ki an ble e lè li an ble a sa vle di ke e Kounya la avèk mesaj sa, M kapab fè screenshot la, m ka pibliye l, kote tout moun ap wè ke Moïse Jean Charles ki t ap kominike avèk yon moun, ke kote ke moun nan te poze l yon kesyon de afè mo yo, Moïse reponn. Men an reyalite se pa vre, Moïse pa t janm konnen l te ekri a pèsòn, se yon fos kont, se yon fos konvèzasyon. Ok, e se tou. E m ap raple nou ankò, fòk nou fè trè atansyon, fòk nou fè anpil pridans avèk stil e aplikasyon sa. E li ka kraze fwaye, li ka met zanmi dozado, li ka fè anpil dega, kote ke ou kapab pran non yon moun, ou abize l, ou kreye yon fo kont, ou kreye yon fo diskisyon, ou fè moun nan di tèl bagay, tèl bagay, e l konnen l pa t di l. Fòk nou fè anpil, anpil atansyon. E m ap tou anonse nou, e kèlkeswa sa k rive w ou menm ki itilize aplikasyon sa nan yon move kondisyon, Engez pa responsab.